Salut tout le monde k ap swiv nou atravè lemond sou YouTube. Non pa m se Ruth. Jodi a, nou vini fè yon ti entèvyou avèk Evanjelis Nestor ki te fè yon deklarasyon ki te pale de politik e de relijyon. Nou p ap pran anpil tan, n ap poze l de twa kesyon e m panse ke nou tout ta renmen konnen kisa Latrinite a ye. N ap kòmanse pa sa. Mesye Nestor, mwen ta renmen ou ba nou yon ti esplikasyon de kisa Latrinite a ye. Bon, daprè sa m konprann la, m kwè lemond antye ap gade m. Bon, Latrinite a, E pwoblèm mwen gen avèk la trinite a paske se pa yon bagay ki vyen de Dye. Poukisa li pa vyen de Dye? Paske la trinite se yon bagay ki soti andedan Vatikan an lane 325 kou se sou Konstanten le Gran nan legliz Lawòm. Men lè w vin pran nan lane nan lane 33 anviwon 45, e sou le sou pati Jezi Kris te vini chwazi le 12 apot de Jezi Kris, li mete ministè, li te preche yon mesaj ki se la divinite de Dye. Men lè li vin preche la divinite de Dye, e pli ta nou vin wè, pli ta, pli ta, pi devan nou vin wè, dotrin la Trinite vin pran peyi a, kòmsi nou vin ap adore yon dye Baal. Dye Baal sa se li menm ki kouvri tout latè. Tout moun konnen l e tout moun wè l aklè. Tout legliz ki fè pati la Trinite yo pa vyen de Dye. Tout moun wè sa. Ou konprann? Se yon bagay ki klè, tout moun konnen l. Kòmsi si w tande m ap pale sa, se pa paske m pa gen yon baz. Paske la Trinite li menm, nèg yo pran baz de Matye 28 vèsè 19. Matye 28 vèsè 19, yo, li di ale fè batèm nan nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Men wi, se vre, papa pa yon non, nou tout al lekòl. Nou pa enbesil menm jan a moun sa yo k ap bay manti a. E papa se yon tit, pitit se yon tit. Men fò w konnen papa li menm li gen yon non ki pwòp a li menm. M pa konn si w kapab konprann sa. M panse ke li klè pou mwen sa w di a, m panse ke moun k ap swiv nou la tou yo konprann ki sa w di. Dezyèm kesyon ke m gen pou ou se. E kòman yon moun ka dekouvri l ap sèvi sa ou di a latrinite a? Kòman l ka dekouvri ke l ap sèvi latrinite? Bon, m gen 3 bagay pou yo, e m gen 3 referans, m gen 3 temwen, ou kapab wè ke depi w wè ou konvèti, ou batize, ou wè ke levanjil w ap preche a, nan sa w ye, pa nan sa, ou konnen se nan latrinite w ye, ou pou dyab la, sa klè. Nou gen premyeman ki se Actes des Apôtres 2, vèsè 36 a 37, w ap wè premye travay Jezi Kris te di mesye yo fè, li kòmanse an Jerizalèm. Dezyèm travay ki se Ak 8, vèsè 14 a kontinye ankò, w ap wè se lè mesye yo te rive an Samari. Twazyèm travay se lè an Jide, lè mesye yo nan Actes des Apôtres 19, vèsè premye a 6, w ap jwenn twa travay sa yo. Nou gen de temwen, temwen yo ki se yonn apòtre Pyè pou lè jwif, apòtre Pòl pou nou menm lè nasyon. Si w konsidere travay yo, li pa menm jan avèk travay nèg sa yo, alatèm travay ou a pa bon, paske Kris kite yon tras a swiv. Men si w ap gade jodi a, mesye latrinite yo pa fè anyen ki sanble avèk sa legliz primitif t ap fè, nou menm apostolik fè. Ok. E twazyèm kesyon ke nou gen pou Mesye Nestor, se ke ou te pale de lanmò Jovenel, tout sa. Kesyon m gen pou ou, ki prèv ki eksplike, ki fè ou di se ameriken ki koz lanmò prezidan nou Jovenel Moïse? Bon, e pou lanmò prezidan Jovenel Moïse la, poukisa nou temwen, e nou menm k ap swiv de revelasyon ministè Kris la, e ke nou pa, nou toujou ap swiv de la pwofesi, tout pwofesi k ap pase. Fò w konnen, e sou prezidan John Kennedy, nou konnen prezidan John Kennedy, atravè de prezidan John Kennedy, legliz Lawòm te fòse legliz katolik antre Ayiti. Lè sa w te kapab timoun ou pa t ka konprann bagay sa yo, te fòse legliz katolik antre sou François Duvalier Ayiti. Lè legliz katolik antre Ayiti, li antre relijyeman, l antre nan relijyon yo, li pran peyi a. Dezyèmman ankò, kòman sa, sa m vin bay referans sa ki se nan Apocalypse 17 la, vèsè premye a kèlkepa, premye bèt la, e ba. Dezyèm bèt la lòd pou l fè tout abitan sou latè adore l. Premye bèt la ki se Lawòm, dezyèm bèt la ki se an Frans, ki se Ozetazini. Ozetazini, tout kote ou wè legliz katolik pa ye, li gen pwoblèm avèk peyi sa yo. Enben, kisa nou menm, lè nou vini, legliz katolik vin antre Ayiti, relijyeman, li kouvri teritwa a. Enben, kisa Ozetazini li menm li vin fè ankò, dezyèm bagay? Li sou Jean Bertrand Aristide, li filman, li siyen avèk Jean Bertrand Aristide. Ou konnen Jean Bertrand Aristide se pou Lawòm li te ye, se yon prèt katolik li te ye. Apre yo kraze lame Dayiti. Lame Dayiti ki vle di w konsa, se dan yon peyi, dan peyi a se lame, se sa lame a senbolize. Enben lè l fin kraze peyi a, li fin kraze lame Dayiti, kisa Ozetazini fè tout sa l vle nan peyi a, li lib, li lage tout move movèzespri sa yo, li antre zam li jan l vle, epi yo mete yon divizyon nan mitan nou, de mesye milat sa yo, albanè sa yo, nèg sa yo. Enben se sa, kisa jounen jodi a prèv nou genyen? Prezidan ki pat janm vle patisipe nan bagay bakoun sa se Jovenel. Èske w konprann sa m di w la? Enben kisa? Jovenel mouri e Ozetazini ki mete a moun sa yo touye Jovenel. Kisa? Yo ki t akize prezidan venezelyen an ki se Maduro. Yo ki t akize l. Kòman y akize l enben pou kisa? Jovenel li menm nou menm sa fè. Si Jovenel te rete anba pozisyon Senyè a, Yahweh, Elohim, Senyè Jezi Kris, li pa t ap gen pwoblèm sa yo. Ki sa k fè l vin gen pwoblèm sa yo? Se paske l dezobeyi lòd Bondye. Bondye lèse l fè sa. Aben, kounye a, nou menm ki nan geto evanjelis geto a, evanjelis nou menm, sa pou fè, pou nou met tout tèt nou ansanm, pou nou retire legliz katolik nan peyi a, pou nou retire Ozetazini nan peyi a, epi nou menm pou nou soumèt avèk lapawòl, paske nou se pèp Bondye, nou pa gen dwa peye okenn peyi sou latè dim. Nou gen dwa pou nou rann dim avèk Dye senpman. Èske w konprann? Paske nou se pèp Bondye, nou se pèp Izrayèl. Nou pa Afriken, sè nou. Ok, so, m panse ke nou klè, nou menm ki t ap swiv ti deba sa, m panse ke tout bagay ok pou nou. Si nou gen lòt kesyon, nou ka toujou poze mesye Nestor li. M panse ke l ap reponn nou. M panse ke nou fini, ou pa gen okenn kòmantè ke w ap fè ankò? Non, sa m kapab di, kòmantè m kapab bay, se pou tout nou menm pèp ayisyen mete tèt ansanm, pou nou kapab rete nan lapriyè, pou nou retire sistèm dye Bahal sa, dye latrinite sa, se yon dye Danyèl pa t asèpte adore, se yo menm e menm dye sa k touye apòtre Pòl, apòtre Pyè, se menm dye sa ki te wen Pilat ki te touye Jezi Kris, se pou nou degaje nou, pou nou rejte dwe dye sa a. Lè fin ankò, lè nou te pran endepandans nou, pa t gen anpil nan nou menm ki te li, yo fè nou konnen se yon san kochon ki te ban nou libète, e manti, se Dye ki te ban nou fòs, nou te gen gran pwisans nou, devan tout lemonn, nou te ede tout peyi sou latè batay pou yo te gen endepandans nou. Yo ban nou istwa blasfèm, blasfèm, kòmsi nou vin dozado avèk Lesenyè. Sa m kapab di tout pastè, tout evanjelis, se pou nou soumèt nou devan Bondye, pou Bondye kapab revele nou mistè l, epi pou nou kapab atenn lapèfeksyon avèk pèp ayisyen an, espirityèlman, ekonomikman. Que Dieu vous bénisse. Ok, mèsi pou moun.